Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, fanatik nou yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou konnen se pa jounal sèlman nou bay, men nou vin montre w tou kòman ke ou kapab fè lajan sou nèt lan tou. La nou deja sou ekran konpitè lan, e pandan ke nou pral montre w kòman ke pou antre e andedan mache a, kòman ke pou kreye pwòp biznis pa w, kòman ke pou kapab fè ti kòb ou andedan mache a. E sa k fè jounen jodi a ke nou fè videyo sa pou ou, pou nou montre w. La nou pral pati. La m di mwen gen, nòmalman m di mwen andedan mache a dirèkteman. E m antre l paske m te gentan download tout nèt. La pandan ke m andedan l, la li ban nou ekran, li ouvè nou ekran. Si w vle kadastre a pou antre andedan, ou kadastre a ki se la, ou kadastre a. Etan done mwen m gentan gen tout bagay yo deja, m gentan gen tout done yo. La li make nou ka foi tão fácil transforma. Èske ke li pa janm fasil pou transfòme. E jis sa se platafòm pou antre andedan mache a. La n apral make produtor, produtor se moun ki pwodui an, afiliador, afiliador se moun ki ap vann nan, se moun ki afilye oubyen moun ki, jan nou konn di nan langaj kreyòl pa nou an, ki abòne nou an, jisteman se moun sa ki pral vann andedan mache a. Produtor se moun ki pwodui an, afilyasyon se ou menm ki pral fè demand pou vann andedan mache a. Pa egzanp, si w vle vann sou Mercado Livre, ou vle vann sou Mercado Pago, ou vle vann sou Amazon, se sa ki rele afiliado. La nou kòmanse, nou antre, li make começar negócio digital. Sa vle di èske w vle fè negòs ou a? Wi. Mwen, etan done m te gentan genyen, m antre la. Etan done m antre la, e li pral ban m, li pral voye m dirèk, li voye m dirèk andedan mache a. Ya. E li voye m dirèk andedan mache a. Pandan ke li voye m dirèk andedan mache a, jisteman, mwen menm deja, m te gentan retire kòb pa m nan deja, kòb m fè a deja. Kisa li? La, li make, clique no link divulgação. Sa se sa m pataje, m fè yon vann. Jisteman, m fè la, se total kòb ke m fè pou pwodui m vann nan. Egzakteman. E se sa nou vin montre nou jodi an. Lè w ale andedan mache a, men anvan pou antre nan mache a, fò w achte yon kou, kou sa ki pral montre w kòman ke pou kreye tout biznis pa w andedan mache a. La nou pral wè kote saldo a, m pa gen okenn saldo paske m te gentan saka kòb pa m nan deja. E nòmalman, m te gentan saka kòb pa m nan deja, la m pa gen okenn saldo. Sa vle di, la, lè m ale nan Mercado. Nan Mercado, Mercado siyifi mache. Egzakteman. La, li ban m, sa se tout pwodui ou kapab vann andedan mache a. Gade byen. La, m di konsa, si m vann pwodui sa a, ki konbyen kòb m kapab genyen? Si m vann pwodui sa a pou 47 reyayis, moun ki fè pwodui sa a e moun ki mete pwodui a sou mache a, l ap ban m anviwon de 20 reyal 93 santim. La, si m vann pwodui sa a pou 50 reyal, moun nan ap ban m 13 reyal 37 santim. La, si m vann sa a pou 56, moun nan ap ban m 30, m gen 30 reyal sou li. La, si m vann li pou 49, moun sa, l ap ban m 21. La se, nou konnen gen majorite medam nou yo ki renmen aprann yon kou. Si donk ou vle aprann yon kou, oubyen ou vle kou, jan nou di l an lang kreyòl la ki se mekòp, an pòtigè ki se makiyaj, la, 89 reyal, ou ka rele nou, ou ka ekri nou, ou ka ekri nou jisteman, ou ka ekri nou kòmantè videyo a sou YouTube, ou ka ekri nou epi nou pral poste videyo a sou Facebook tou, ou ka ekri nou, nou menm antre an kontak avèk nou. Si w bezwen achte youn nan kou sa yo, w ap ka achte l fasil fasil. Lè w fin achte kou sa ki kou l ye, se kou makiyaj ki siyifi mekòp, ou achte kou sa 99 reyal, an total 100 reyal, kou sa ou ka achte l. E resèt sa, se resèt pou kase vant moun ki twò gwo, jisteman, ou ka achte sa pou 97 reyal. Sa se, kou sa, se kou pou fè zong. M konnen gen anpil medam ki renmen fè zong yo, nòmalman, li vann anviwon de 79 reyais. Ou menm, lè w fin aprann, menm jan avèk mwen, ou antre andedan mache sa ou fin aprann, tout sa ki ekri ble yo, se kòb w ap ka touche. Sa se kòb lè w vann kou sa, kòb ou kapab touche. Sa vle di tout kou sa yo ki andedan mache a, ou menm, ou ka vann yo dirèkteman pou kapab touche kòb pa w andedan mache a. Se sa ke ou wè anpil nèg ap kreye dropshipping, de anpil bagay. La ou pa bezwen yon goud pou vann. Non, sèlman ou gen aksè pou achte yon kou. Lè w fin achte kou a, ou fin aprann, epi w ap tonbe andedan mache a dirèk, w ap ka vann tout sa ki genyen andedan mache a san ou pa envesti yon goud ankò aprè kòb ou fin peye pou w aprann kou sa. Kou a konbyen ye? Kou a li pa chè. Nenpòt kou w bezwen aprann nan andedan mache sa, ou mèt ekri m, mwen m ap fè w jwenn li nòmalman. Lè w fin jwenn li jisteman, ou pa ka antre andedan, m ka montre w kòman pou kreye, pou kapab antre andedan mache a. Se tout kou sa yo ki an vann andedan mache a. W ap wè gen kou ki vann 5 reyal 99 egal a 6 reyal, w ap touche 2 reyal 40, paske depi w vann, moun ki pwodui w yo a, yo menm egzakteman y ap peye w. Egzakteman. Si donk ou enterese, ou enterese pou aprann kou sa yo, pa bliye kontakte avèk mwen. M ap mete nimewo telefòn mwen nan deskripsyon videyo a sou chanèl YouTube lan oubyen sou Facebook. Ou ka kontakte avèk mwen, jisteman nou menm n ap moutre w egzakteman pou w kapab fè kòb met nan pòch ou. Ou konprann? Sa vle di lè w fin fè kòb met nan pòch ou, lè pou vini pou afilye, gen moun k ap di, a kòman m ap fè pou m afilye? Li fasil pou afilye, men kòman pou afilye? La, sa se yon pwodui ki vann 99 reais, 89 reyal 90. M gen 36. M pral afilye. Kòman m pral fè afilye? M klike sou pwodui an. Pandan ke m pwodui an, m klike sou li a, m wè l. Sa vle di pandan ke m wè pwodui sa a, a, m ta renmen vann pwodui sa a pou moun ki fè pwodui a. M ta renmen vann li pou m resevwa yon ti kòb. Kisa m fè? La gen yon link. Link sa siyifi afilye se agora. Kounye a m pral afilye. Si moun sa otomatikman li asepte m, li tou bagay. La m afilye. Li make afilye, otomatikman m afilye avèk moun sa. Egzakteman, pandan ke w afilye, w ap wè gen yon tès ki parèt, yo di w konsa ke nòmalman depi moun nan reponn, w ap resevwa yon imèl. Wi, m di wi, m vle afilye. Egzakteman, otomatikman moun nan reponn mwen. La, li ban m yon link, se a link sa a, kounye a m pral vann tout sa ki andedan. La, moun nan reponn mwen egzakteman, m klike sou link lan, w ap wè, tout nèt. Sa se link lan. Ebyen, si m di konsa, a, anvan m pataje link lan, m pral nan, bon m ale sou mache moun nan. M antre sou mache a, mache moun ki kreye pwodui an, m pral wè tout detay moun nan kreye sou pwodui an anvan m vann li, ki kondisyon pwodui an. Wè sa m di w lan, sa se tout kondisyon pwodui an, kòman ou kapab vann pwodui an, tout bagay nèt andedan mache a. Se sa nou vini, se sa nou pote pou ou. E, jisteman, si w enterese nan youn nan pwodui sa yo, youn nan kou sa yo ou bezwen aprann, nou ap kite nimewo telefòn nou nan deskripsyon videyo a sou chanèl YouTube nou, ou menm avèk sou chanèl, ou menm sou Facebook. Pa bliye abòne, pataje, like, epi chak fwa ke nou jwenn yon bagay, n ap toujou pote l pou ou. Se la nou rete avè ou, nou konnen deja non pa m se FG. Dakò tout moun, babay.